avè m si w ta rankontre m? M flannè anpil non. Cheri, gade, moman sa mwen menm m pa konnen ou menm si se pa jodi a, m pa konnen si ou menm serye nan bagay ke ou menm di nan bouch ou. But ou konnen sa mwen la, se premye fwa mwen avè w nou pale, so, èske li pa t ap pwoblèm pou w ta renmen avèk yon moun kòm mwen menm? Paske m se yon moun ki fre anpil. Bon, gade, li depann, li depann paske li gen anpil jèn ki pa konnen pran swen de dam la, poutan li gen anpil vye, oh, kòm, comment dirais-je, Dekòs la, wi, li menm se yon bèl gason. Bat yon bravo pou sa mwen la. Li gen toujou enèji, donk li depann de gason an. Samuela? Samuela! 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 Kiyès ki pi bèl? Tony Mix, Dekòs, Mendel, kiyès ki pi bèl nan yo 3? Dekòs pi bèl, eh? Oh, Dekòs son flannè! Dekòs son flannè! Wi, li pi bèl. Yeah! Dekòs se zanmi m, Dekòs son nèg ki pwòp. Ou wè? Samuela renmen lajan twòp. Ban m di w yon bagay. Gade cheri, lè mwen wè l Dekòs, mennaj li twò akote de li menm, oh li gate tou. Mennaj li kole avèk Dekòs konsa. Menm lè mwen di bon, mennaj li la, m pa fè anyen. Samuela di minaj e Starbou la toujou li pa ka fè anyen avèk Dekòs paske Starbou kole avèk Dekòs anpil. Yes. Si Dekòs, Samuela, si Dekòs t ap selibatè ou t ap kraze l? Ou t ap bwa kale? Non, m pa fè bagay avè l. Tanke li pa marye, m pa fè bagay avè l. Non, si li selibatè, si li selibatè, si li pa gen Starbou, ou t ap bwa kale avèk Dekòs? Non, m pa bwa kale avè l. Non, non. Non, mwen pa di ou pa gen tan fè l. Mwen di si li selibatè ou fè l. Non, non, m pa fè l. Gade, lè mwen menm avèk yon moun, mwen toujou la, si m fè anpil, mwen fè bizou. Tanke ti ga la pa marye, m pa fè bagay avè l. Paske gason pa bon. Gason pa bon. Li la pou. Ah, li di li pa fè bagay san marye. Oh, but, ban m di w yon bagay. E si gason an lè w fin marye avè l, lè w rive nan kay, li pa ka ba w bwa kale? Fòk ou seye li. Non cheri gade, si li pa ka bwa kale, pa posib. Mwen menm mwen gen anpil joleren, anpil bouda la pou fè l tout bagay. Li pa bezwen fatige ui. Ok, but si l fin ba w li fiyanse, that mean li deja pwouve w li pral marye l fin fiyanse, ou te ka kite l ba w yon ti bwa kale tou piti. Gade, lè ti ga la marye m, li menm bag la nan dwa la, mwen menm a li menm m fè tout bagay avè l. Kòman fikse mesaj ou Fabien pou mwen. Mezanmi.